Mwen kontan avèk ou ankò jodi a. Se toujou Charles e ou sou chanèl Oser Tout Dire. Verite pa kache pou sila ki gen zòrèy pou tande. Pami dè miltip egzanp ki egziste nan Bib la, nou te pran kèk grenn sèlman pou nou te montre w ke se sou lalwa apot yo te chita pou preche e anseye pèp Kreyatè a. Men kounye a, kesyon fondamantal nou ta dwe poze, si Jezi ak apot yo pa t konn vyole lalwa, si yo te konn sèvi ak lalwa pou yo preche, anseye, pouki alò yo te konn pèsekite yo, arete yo e menm rive touye yo? Si nou dekouvri rezon ki fè yo te touye Jezi a, n ap ka jwenn repons kesyon nou an avèk fasilite. Kounye a, pouki yo te touye Jezi? Youn nan rezon fondamantal ki fè yo te touye Jezi, se paske li te e toujou di ke li se Pitit Bondye, Fils de Dieu, an dotre tèm, ke li se Bondye menm, paske ekspresyon Fils de Dieu egal a Dieu lui-même, selon Jan 5, vèsè 17 e 18 ki di, m ap li pou nou, Mais Jésus leur répondit, Mon Père agit jusqu'à présent, moi aussi j'agis. E vèsè 18 lan di, À cause de cela, les Juifs cherchaient encore plus à le faire mourir, non seulement parce qu'il violait le sabbat, mais parce qu'il appelait Dieu son propre Père, se faisant lui-même égal à Dieu. Donk, Jwif yo te konprann byen chak fwa Kris di li se Pitit Bondye, sa sa vle di toutbon. E yo konnen byen ke Kreyatè a pa gen ni espri, ni moun ki sanblab li, ni egal li. Li inik, selon Ezayi 46, vèsè 5 lan. Li di nan Ezayi 46, vèsè 5, À qui me comparez-vous pour le faire mon égal? À qui me ferez-vous ressembler pour que nous soyons semblables? Donk, Kreyatè a, li pa gen sanblab, li pa gen moun ki sanble avèk li. Jezi, kòm pwofèt Moyiz te di k ap tankou l ki gen pou vini an, Wa ki gen pou sòti nan fanmi David lan, Mesi a, sila ki te gen pou vini an. Se sa k fè yo te touye li. Men se pa poutèt li t ap vyole lalwa, ni anseye lòt bagay ki pa gen rapò ak lalwa. Ann gade kijan sèn nan te dewoule nan tribinal la lè yo t ap jije e kondane Jezi a, pou n ka wè klèman sa k te fè yo kondane li amò. N ap jwenn istwa sa a nan Lik 22, vèsè 66 a 71, e nan Mak 14, vèsè 60 a 65, nan Matye 26, vèsè 62 a 68, nan Jan 18, vèsè 33 a 40. Bon, mwen menm, m ap li pou nou Lik 22, vèsè 66 a 71 lan. Tande jan istwa a te dewoule lè Jezi te nan tribinal la. Li di nan vèsè 66 lan, Quand le jour fut venu, le collège des anciens du peuple, les principaux sacrificateurs et les scribes s'assemblèrent et firent amener Jésus dans leur Sanhédrin. Verset 67, Ils dirent, Si tu es le Christ, dis-le nous. Jésus leur répondit, Si je vous le dis, vous ne le croyez pas. Verset 68, Et si je vous interroge, vous ne répondrez pas. Verset 69, Désormais, le Fils de l'homme sera assis à la droite de la puissance de Dieu. Tous dirent, Tu es donc le Fils de Dieu. Vèsè 70 la di sa, Et il leur répondit, Vous le dites, je le suis. Vèsè 71. Alors ils dirent, Qu'avons-nous encore besoin de témoignage? Nous l'avons entendu nous-mêmes de sa bouche. Donk, nou tande, yo di, enben, si n byen konprann, ou se Pitit Bondye a. Li di, wi, nou di l, se sa ke m ye, mwen se Pitit Bondye a. Donk, si n t ap byen remake nan pasaj nou sot li la, yo kondane Jezi paske pou yo menm, yo te konsidere Jezi t ap blasfème kont verite a. Li pa t, yo te konsidere li t ap blasfeme, li pa t ni Mesi a, ni pwofèt la, ni wa a, ni Pitit Bondye a, jan li pretann nan pou Jwif yo. Se de menm tou, yo te pèsekite legliz lan Kris lan, legliz primitif lan, paske yo t ap preche le salut par la foi, an lokirans Kris, e se Jezi menm ki te ba yo misyon sa lè li te di yo nan liv Mak la, ki ekri nan anviwon lane 68 apre Jezikri, nan chapit 16, vèsè 15 a 16. Preche bòn nouvèl la nan tout mond lan. Bòn nouvèl vle di levanjil e levanjil vle di bòn nouvèl. Ki levanjil yo t ap anonse a? Levanjil ou bòn nouvèl ke yo t ap preche a sèke Kris se moun ki te dwe vini an, li vini, li mouri pou peche nou yo e li resisite. Kounye a tout moun ki met konfyans yo nan li, yo va sove. E andeyò de Jezi Kris, ou pa ka sove, ni gen lavi etènèl. E se sa Jezi Kris tou te konn di avèk Jwif yo, si yo pa kwè nan li, yo p ap sove. Selon jan li ekri nan liv Travay la, ki ekri nan anviwon lane 60 apre Jezikri, nan chapit 4, le vèsè 12 lan, ki di, Yo pa ba nou lòt non ki ka sove nou, sèl non Jezi Kris, e sesi, ni sou tè a, ni nan syèl la, ni anba tè a. Ban mwen li l pou nou an fransè a. Li di, Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Donk, nou la. Donk, si w pa kwè nan non sa a, ou pa ka sove, ou pa ka gen sali ni lavi etènèl. Donk, ann entèwoje Bib plis sou sa yo t ap preche a. Nan liv 1 Korentyen an, ki ekri nan anviwon lane 56 apre Jezi, nan chapit premye a, vèsè 23 a, Pòl di li preche Kris krisifye. Ban m li l pou nou, pou n ka tande. Le 1 Korentyen premye, vèsè 3, li di nou, nous prêchons Christ crucifié, scandale pour les Juifs et folie pour les païens. Donk, nan 1 Korentyen 15, kounye a, nan vèsè 1 rive 5 lan, Pòl di konsa, M ap raple nou levanjil mwen te anonse nou an, ki sove nou, si nou kenbe li jan mwen te montre nou an. Ki levanjil? Li di li te anseye ke 1 Kris mouri pou peche nou yo, 2 yo antere li, 3 li resisite twazyèm jou a. Answit, nan vèsè 9 la jiska 12, Pòl konfime ke ni li menm, ni lòt apot yo, se menm levanjil sa yo preche e anseye tou. Ban mwen li 1 Korentyen 15 lan, vèsè 1 a 5 pou n tande, pou n ka konfime sa n sot di a. Li di, Je vous rappelle, frères, l'évangile que je vous ai annoncé, que vous avez reçu, dans lequel vous avez persévéré. Vèsè 2, Et par lequel vous êtes sauvés, si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé. Autrement, vous auriez cru en vain. Verset 3. Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort, 1, pour nos péchés, selon les Écritures. Verset 4. Qu'il a été enseveli, 2, et qu'il est ressuscité le troisième jour, 3, selon les Écritures. Verset 5. Et qu'il est apparu à Céphas, puis aux 12. Nou remake, se levanjil sa Pòl t ap preche. Kounye a nan vèsè 9 la pou rive nan vèsè 12 lan, tande sa l di. Li di, Car je suis le moindre des apôtres, je ne suis pas digne d'être appelé apôtre, parce que j'ai persécuté l'église de Dieu. Pòl di l te konn pèsekite legliz lan. Vèsè 10, Par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis, et sa grâce envers moi n'a pas été vaine. Loin de là, je travaillai plus qu'eux tous, non pas moi toutefois, mais la grâce de Dieu qui est avec moi. Verset 11. Ainsi donc, que ce soit moi, que ce soit eux, voilà ce que nous prêchons et c'est ce que nous vous avez cru. Tande l di, menm si se te mwen menm, kèlkeswa se te mwen menm oubyen se yo menm, men sa ke nou menm n ap preche e ke nou menm pèp la nou kwè ladan l. Vèsè 12 lan di, Or, si l'on prêche que Christ est ressuscité des morts, comment quelques-uns parmi vous disent qu'il n'y a point de résurrection des morts? Donk, yo t ap preche Jezi Kris resisite pami mò yo, moun ki kwè nan li va gen lavi ki p ap janm fini an. Se sa yo t ap preche, e se sa Kris tou te konn preche, te konn di se pou yo met konfyans nan li pou yo ka sove. Annou li yon lòt tèks ankò ki ka mete aklè sa ke apot yo te konn ap preche, ki levanjil yo te konn ap preche a. Nan liv 2 Korentyen an, kounye a, ki ekri nan anviwon lane 57 apre Jezikri, nan chapit 4 lan, vèsè 5 lan, li di nou pa preche tèt nou, men se Jezi Kris ke yo preche. Ban m li l pou nou. 2 Korentyen 4, vèsè 5, li di, Nous ne prêchons pas nous-mêmes, mais c'est Jésus-Christ le Seigneur que nous prêchons, et nous disons vos serviteurs, nous nous disons vos serviteurs à cause de Jésus. Li di nou pa preche tèt nou, men se Jezi Kris ke n ap preche. E nan chapit premye a, nan vèsè 19 la a 20 an, li konfime yon lòt fwa ke lòt lidè yo te konn preche menm levanjil lan tou. Ban m li l pou nou. Li di, vèsè 19, Car le Fils de Dieu, Jésus-Christ, qui a été prêché par nous au milieu de vous, par moi et par Silvain et par Timothée, n'a pas été oui et non, mais c'est oui qui a été en lui. Verset 20. Car pour ce qui concerne toutes les promesses de Dieu, c'est en lui qu'est le oui. C'est pourquoi encore Amen, Amen par lui est prononcé par nous à la gloire de Dieu. Donk, la ankò, apot Pòl site non ekip lidè yo ki te konn preche levanjil sa. Tout ansyen yo te konn preche levanjil sa. Se sa k fè, ansyen yo te chita, yo te preche le salut, Mesi a, yo te anonse Mesi a, e se la, se sou lalwa yo te chita pou yo preche Mesi a, pou yo anonse Jezikri, pou yo konfime bèl e byen ke pwofesi yo te anonse de, te anonse sou Kris yo, yo akonpli kounye a, pòt sali a ouvè. Se pou n kwè nan li. Men se sou lalwa ke yo te chita pou yo fè sa. E nan liv Galat la, ki ekri nan anviwon lane 50 apre Jezi, nan chapit premye, vèsè 8 a 9 la, pawòl la egzòte nou pou nou pa aksepte yon lòt levanjil ki diferan de sa apot yo te anonse a, anseye a, preche a, menm si se ta yon zanj nan syèl la ki ta anonse lòt levanjil sa. Donk, n ap konkli pou n di pa gon lòt levanjil andeyò de Kris krisifye. E se pou levanjil sa a, mesaj sa a, yo te touye, anprizone, pèsekite apot yo, paske yo t ap konfime pa Tanak lan, pa mwayen Tanak lan, pa mwayen Ansyen Testaman an, ke Jezi te bèl e byen vini, li se Mesi a, li se pwofèt ke yo te anonse a, li se Fils de Dieu. Donk, nou remèsye ou menm ki toujou prete nou zye w ak zòrèy ou pou gade nou e tande mesaj ke nou pote a avèk anpil atansyon. N ap ankouraje w pa sèlman ret ap gade, men pran ti tan pou abòne ak chanèl Osez Tout Dire pou w ka toujou jwenn videyo nou yo a tan. Pandan w ap fè sa, kite yon ti kòmantè, like e pataje masivman. Kreyatè a beni w.